Manman m te reprezante, manman m se te premye pwofesè m. Li te toujou sousye de edikasyon m. Se sa k fè ke li te wè an mwen quelqu'un de spécial. Li te toujou di m ke m se yon pitit beni e ke li vle wè òm m ap vin ye demen an. Men se byen domaj ke li pa gentan fin jwi tout sa li te kòmanse wè l, men li pa t gentan fin jwi tout sa. Paske kòm mwen di n toutalè, depi kòmsi mon plus jeune âge, li te pran m sou zèl li pou l te kapab sèvi kòm premye pwofesè mwen. Se li menm ki te kòmanse montre m ABCD. Se li menm ki te kòmanse montre m les couleurs, montre m konte de 1 à 10. Donk se youn nan rezon ki fè ke klas kindergarten, e ke lè m al lekòl pou li, nivo m te gentan depase l. Donk sa vle di m toujou fyè pou m kapab di ke manman m se te premye pwofesè m, e ke se gras a li menm tou ki te ban m kòmsi motivasyon pou m kapab toujou etidye, paske li te kwè nan etid, donk ki fè ke jiska mentnan m toujou kwè nan etid, ki fè ke pou m kapab pouswiv èv ke li te vle wè nan mwen menm nan. Si mwen moun mwen ye jodi a, se gras a ma chère mère que je regrette qui n'est pas là avec moi aujourd'hui, pou m te kapab kontinye jwe avè l, paske se nou te toujou ap jwe ansanm, nou te toujou ap dyaloge, paske manman m se te konfidant mwen, e se li ki te best friend mwen, se li ki te meyè zanmi m. Donk nou te toujou gon ti dyalòg n ap fè, e sa te konn kreye jalouzi kay lòt frè yo, donk li te toujou jere tout menm jan, men lanmou pa nou te genyen an, li te yon ti jan diferan de lòt yo. Donk sa te konn kreye yon ti jalouzi kay lòt frè m lòske yo wè m toujou tèt mwen tèt a tèt avè manman m, nou toujou gen yon ti pawòl n ap di, nou toujou kòmsi gen yon ti, kòman m te ka di sa, yon ti konpwomi nou toujou ap fè antre nou. Donk sa te konn kreye ti jalouzi, men sa te konn rapwoche nou davantaj. E nan okazyon espesyal sa, mwen chwazi tan m pou m kapab swete yon bòn fèt ak tout manman, tout manman ki ap fè anpil sakrifis pou yo ede leve pitit yo, tout manman ki ap leve pitit yo poukont yo, tout manman ki pa gen papa ansanm avèk yo, tout manman ki gen papa avèk yo, men malgre tou se yo menm k ap fè tout sakrifis, tout fiti manman, tout moun ki aple pou manman. Donk, m swete nou tout yon bòn fèt e anpil lanmou pou nou. E travay n ap fè a, se yon gwo travay pou sosyete a. Sosyete a bezwen nou. San nou menm, pa gen vi. Donk, bòn fèt a tout manman yo. Kenbe la, mwen renmen nou anpil.